Bonjou, bonjou, bonswa YouTube, sa k ap fèt, sa k ap fèt. Nou konn sa l ye deja depi n tande vwa sa, pa lòt ke Enpòtan News TV ki antre lakay ou, ki vin enfòme w de tout sa k ap pase nan kominote ayisyèn. Jodi a kisa nou pote yon bèl bèl videyo pou ou, kote ke nou tout ap apresye l e n ap renmen l. Ok, videyo mwen pote pou nou jodi a, se kote Izo Vilaj de Dye gen yon mizik li soti nan moman kote anpil moun ap pale de li. Li pale e sa l di nan mizik lan, li pale kote ke se kòmsi m ta kapab di kote ke li jwenn minisyon pou l fonksyone. E m panse nou menm, nou menm pèp ayisyen, si nou gen konprann na wè, na wè sa l vle di yo, na konprann de a kiyès l ap pale. E na kapab wè tou kote minisyon sa yo soti. Nou kapab wè se pa geto a vrèman ki gen minisyon yo. Se moun deja ki nan leta, moun ki gen kòb, moun k ap fonksyone anndan peyi a ki bay minisyon yo. Nou wè l. E m ta kapab di, depi lontan n te toujou konn bagay sa yo konsa yo te konn fèt. E m panse Izo pa moun k ap vin kanpe, k ap di konsa, o wi, Ti Jan te ban m zam, Ti Jan te ban m kòb, Ti Jan te ban m tèl sesi, Ti Jak te ban m tèl bagay. Li p ap janm di l konsa. Men m panse pa rapò avèk mizik sa li fè a, li eksprime l, m panse nou tout kapab wè e tande l e nou kapab bay pwendvi pa nou jan m konn di l deja. E misye te gon bagay li di nan mizik lan ki vrèman, vrèman, vrèman enpòtan. Kote Bob se te fè yon rale mennen vini sou li. Kote ke misye di konsa ke se pa branch bwa yo pou n koupe, fòk nou koupe rasin nan tou. M panse la, nou wè kòman ke l vle pale. E nan mizik lan, klèman, li pale avèk Leta. Li pa di Ti Jan, Ti Jak te ba li. Li pale de Leta. Nou menm, m panse si n gen konprann, n a wè kote bagay yo soti. Ok? E bagay yo vrèman dwòl nan peyi a, sof ke nou pa konn kilè n ap pran souf, nou pa konn ki jou, ki dat yon moun ki deyò nan peyi sa kapab rantre vin fè yon ti pase yon vakans. Menm jan m ta kapab di nan moman, èske Ayiti e gen kote tankou pou yon etranje rantre nan moman pou al pase yon ti, pou al fè yon ti vizit antanke touris? M pa konnen. Sof ke jan m konn di l deja, e ou menm k ap gade videyo sa, e bay pwendvi pa w, al nan espas kòmantè a, kite yon kòmantè, pataje videyo a, like, ou konnen se sèl fason ke ou kapab ede chanèl sa avanse. Paske se sèl fason tou ou kapab ankouraje chanèl la plis pou nou wè ki fanatik yo rete konekte. M ap di mèsi avèk tout nouvo abòne m yo, a tout ansyen abòne m yo. Avan menm ke m p ap kenbe videyo sa, m ap rantre nan videyo avè nou. Izo de Vilaj de Dye, misye sòt on tib. Misye sòt on tib. Lè m pran san m yèswa pou m tande l, petèt m p ap tande l avèk menm zòrèy ak tout moun, men gen on bagay Izo di nan tib li a ki mande anpil refleksyon. Ou te fin ban nou l, epi kounye a w vle pou pran n de fòs, san w pa menm dyaloge ak nou. M te gentan gen presantiman ke se avèk Leta ayisyen l ap pale. Epi, li pwente di dwa dirèkteman sou Leta. E men gon bagay ki di nan mizik lan ke nou pral tande la, li di, se pa ra, e pa branch yo pou n ap plede koupe. Si n ap plede koupe branch yo, se tan nou n ap pèdi. Men e rasin nan? Rasin nan rete la. Ah! Se gwo koze. Donk, m envite zanmi oditè yo tande pawòl sa a ke Izo di nan mizik li an. Izo, Izo 5 segond. Nou fin ban mwen l nou bezwen pran l, anhan. Pran l nan dyalòg pito. Level 5 records. Wi m kenbe mikwo m, m vin mande èd la. Lavi chè moun ap mouri tout kote m vin mande leta. Poukisa lan tout peyi a, se gang n ap pwodwi. Nou chita ak bèl kostim nou, wi e n ap dòmi. Pèp la pa kwè lan nou, chak jou l ap tann jou pou l kouri. Gen de jou pou pase lan vil la, se kouri pou kouri. Lapolis te la pou l pwoteje e sèvi. Kounya w ap wè sa l fè kounya, li pete jo e l sèvi. Leta antre lan geto, li bann galil, li bann toris. Kiyès li voye pran l ankò, w ap wè li stil ban nou polis. Li kanpe dan li fè n goumen a pwòp frè nou ankò. Rest in peace mon frè, fanm ou pa p wè w ankò. Si w wè n pa gen bon lopital, e fòt yo. Si lekòl pa ka fonksyone, e fòt yo. Si tout jèn kite peyi a, e fòt yo. E fòt yo, mwen di e fòt yo. Si moun pè pase Matisan, e fòt yo. Si jounalis gen patizan, e fòt yo. Galil nan men timoun 10 an, e fòt yo. E fòt yo, mwen di e fòt yo. Nan koz yon moun mouri leta bò pwòch li yo. yo e pa si kri. Ou pa ka leta, ou gen bò gen pati pri. Ou koz tout bò sot mouri, gen bòy tou mwen pap di bri. Pi fò polis lan gang kounya menm chèf gen pati li. Bon mesye n kraze lapolis la, nou mechan vre. Pou m defann tèt mwen m pap pè rale yon mechante. Bondye ban m de men m, se pou m defann tèt mwen. Si w wè m gen zam lan men m, se pou m desann trèt menm. Moun sa yo pran n pou bèt, nan je yo se nou k pi mal. Y ap bwote lajan pèp la, yo pa menm fon lopital. M ap pale dopozisyon, e menm sa k sou pouvwa. Y ap gagote lajan, gad fatra ki lan vil la. Lè kanpay yo ofri n lò, lè yo eli yo ban n krizo. Yo koupe ti pòch pèp la, yo p ap menm bezwen sizo. Y ap mete divizyon ant nèg anba e nèg anwo. Anèl potko menm mouri, gad jan n kreye yon izo. Si w wè n pa gen bon lopital, e fòt yo. Si lekòl pa ka fonksyone, e fòt yo. Si tout jèn kite peyi a, e fòt yo. Wi, e fòt yo. Mwen di e fòt yo. Si moun pè pase Matisan, e fòt yo. Si jounalis gen patizan, e fòt yo. Gad nan men timoun 10 an, e fòt yo. Wi, e fòt yo. Mwen di e fòt yo. Yo, sa m di a nou konnen l. Fè kòmsi nou pa konprann. Y ap koupe branch bwa, men yo bliye rasin nan. M ap di mèsi avèk ou menm ki sot pran tout tan w, tout san w pou gade videyo sa. M ap di mèsi ankò kote ke ou pral pataje videyo sa, ou pral nan espas kòmantè ou kite yon kòmantè pou di kisa ou panse de videyo sa, kisa ou panse de mizik Izo a e kisa ou panse de sa Bob C di nan moman. Ok, m panse ke se sèl fason ou kapab rete konekte avèk nou, se sèl fason ou kapab ede chanèl sa vanse. Baw! M ale, n ap wè nan yon lòt videyo.